Hello guys, kòman nou ye? Sou paj mwen n ap jwenn on varyete de videyo pou n kapab enjoy nou. M ap mande nou abòne, like, pataje, kòmante pou plis moun kapab wè l. Mèsi! Montay yo pa ka kanpe lè w pale, lè w pale. Epi tanpèt yo kalme byen ba lè w pale, lè w pale. Montay yo pa ka kanpe lè w pale, lè w pale. Epi tanpèt yo kalme byen ba lè w pale, lè w pale. M pa wè poukisa n pa vann moto sa yo nou al nan komès gaz la non. Nou pa wè ti Jacques rich ap rich? Menm ke pye l gen riyèl lòt semèn nan avè l m pral vire cheri. Sèvè, une bière. A glas madam? Men se san glas! Fanm pa konn egare non men. E pasyans yo wi ki long. Ou menm ou panse se egare yo egare. Tout kaka w fè yo pran pasyans ansanm avè w, yo sitire w, yo poko vle ranplase w, ou panse egare yo egare. Si w panse fanm egare yo egare, detwonpe w, ou fèk twonpe piti. Ou wè fanm sa k ap pran pasyans avè w 10 ans, 20 ans la, pakèt tan w fè kaka l sitire w, men le jou ke li di w l pa kapab ankò, menm prezidan Kore di Nò a p ap ka pi mechan pase fanm sa. Fanm konn egare ou twonpe tande piti. Ala bagay lè w bèl timoun epi tou natirèl. Ou gon ti gou poul peyi. Se mwen menm. Nanpwen lè ènmi w gen pwoblèm konsa. Se lè y ap ba w madichon, epi ou menm w ap byen pase. Pandansetan yo menm, yo chita la ap ba w madichon. Epi ou menm w ap byen pase. Ou gen entansyon tant y ap ba w madichon, se tant Bondye ap beni w. Letènèl rive sou mwen, ou pa t panse sa. Letènèl rive sou mwen, papa. Moi, Marguerite. Non, chérie, détrompe-toi. Détrompe-toi, Sissi. Moi, Marguerite ne reçoit jamais de tripotage. Mon blanc. Mon blanc. Se fi men l ap pale a mesye, al pran mesye a. Sissi me devait beaucoup d'argent. Elle est une rate qui ne paya jamais ses dettes. Qui ne paya jamais ses dettes. Marguerite, m pa di w m pral peye w pou tann. Chérie, m pa di w m pral peye w. Payas-moi, Sissi. Payas? Sa ki payas la? Leve men w di pawòl sa avè m. Lè w fin tande l, pataje l. Seyè, tanpri, pa kite m trennen pou ènmi m yo pa griyen dan sou mwen. Seyè, tanpri, pa kite m trennen pou ènmi m yo pa griyen dan sou mwen. Seyè, tanpri, pa kite m trennen pou ènmi m yo pa griyen dan sou mwen. Amèn. Di pawòl sa, epi pataje l a yon moun. Ban m di w yon bagay, sa w pwononse sou lavi w, se li k ap manifeste. Wi, Ayiti se yon teren k pa fasil, men nan moun k ap reyisi yo, mwen se youn ladan. Èske w vle pale a tèt ou? Di l nan moun k ap. Ou pa soti nan relasyon paske w sispann renmen moun, ou soti nan relasyon paske relasyon an pa bon pou ou. Ou ka renmen yon moun pasyoneman, men moun nan se pa stil de moun sa ke w ap chèche a. Stil de bagay ke w ta vle pou w avanse a, moun nan pa genyen l. Moun nan se yon bon moun, men se pa moun pa w la. M pa avoka, m pa gen kabinè, m pa palè jistis, pa vin mande m jistis. Pou m rive la, m fè anpil sakrifis. M pa gen tribinal, m pa ka tande eskandal. Lè l te dous sa m pa t konnen, lè lamè a jistifye w, lè w t ap mennen m pa t konnen, lè w ap trennen an te mwen tèt ou, lè w te rich sa m pa t konnen, kounya w pòv, jistifye w nan byen pase a m pa t konnen, nan byen pase a te mwen tèt ou. Lè w t ap fè l la m pa t konnen. Oh m jwenn jistis mwen, rezilta filo tonbe ex mwen pa bon non, anmwey. Chama, ou konnen m leve maten an, m ap reflechi, m reyalize w renmen m anpil. Poukisa se maten an w reyalize sa cheri? Nan moman an, li pa fasil pou jèn yo afiche mennaj yo sou rezo. Natirèlman w konnen m s on nèg ki renmen poste blag. Lè w pa prete yo, ou merite lanmò. Lè w prete yo, ou merite lanmò. Sa pou fè moun sa yo menm? Moun nan nan pa bon, l vin avèk yon figi lapenn devan w, yon karaktè lamizè. Ou sove lavi l. Lè pou l remèt ou kòb. Bebe, e pa depi maten m pa tande w, sa w ap regle la? M chita, m p ap regle anyen non. Depi sou jan w ap pale a genlè w razè. Tankou chen! Tankou chen! Tout limenna w wè yo limenna sou rezo a, yo plen dèt wi. Ou mèt rele yo man dèdèt wi. Yo dwe tout moun sou katye a wi. Te m fè yon ti rezime. Yo dwe Jina, ti dam ki konn vann pèpè a. Yo dwe Johanne, sa k konn vann perik la. Yo dwe Jezimèn, ti machann fritay anlè mòn nan. Ou wè kiyès wi. Yo dwe, kòman madanm sa rele, ti dam ki konn fè manje midi a? Wouch, Jislèn, yo dwe dam sa, ti dam sa, yo dwe madanm sa. Yo dwe tout moun wi. Ou gade m t ap bliye Fenelon, mesye ki konn vann ji blende a. Lè yo sot woule sou kote yo sot woule a, yo pase pou yon ji blende pou feblès pa jete yo. Bon m nève kèlke tan, kèlke mwa, kèlke ane, m pa ka konn kon depi ki dat men e jou m pa ka konnen l. Paske m ap viv nan yon peyi e pa viv m ap viv. Se egziste nou egziste nou p ap viv.